kapèt la ki konsa. M pa ka konprann bagay sa a menm. E sa toufe kòmsi menm depi m antre la ki frape m fò konsa. Sa w vle di pa la? Kòmsi m t al Ayiti, m te fè majik oubyen kèk bagay m ansanm avèk li? Oh. Non, w pa t konn di sa, lè fin ankò ou deja konnen se yon kay kapèt li ye. M nan bay rezon pou w vin ap poze yon sant, yon sant, yon sant ki pa ka fini. Ou konnen m pa nan bagay sa yo. Epitou, yon fanm ki fè majik pou yon gason, se yon fanm ki renmen, ki pa ta renmen pèdi nèg la. Se de bagay fò nou aprann konnen sa. Depi yon fanm fè majik pou nou oubyen ban nou yon kout piti, konnen di fanm sa renmen nou pou lavi, li pa vle pèdi nou. Linda, sa w ap di konsa? M just ba w verite lavi a, m pa di anyen. Ou vle di, Linda, ou vle di m kòmsi men ou ka ale Ayiti la, ou ta al fè maji? Oh non, m bat kè w 3 fwa, non m ba w egzanp lan, men se pa mwen menm. M kwè w di m se nan, e pa bagay lanmò w t al regle? Oh, wi e nan lanmò m t ale. Bon, m tèlman sakaje kò m nan koze lanmò sa, m p ap ba w manti, tout zo m nan kò m ap fè m mal kounye a la. Se yon sèl vye tonton m te genyen, li mouri, sa fè m mal. Gras Bondye li pa tere dèyè m do m menm jan ak grann mwen, li pa nan tou dèyè m, so se devan m yo antere li. M di Bondye mèsi gras ou tou ki te ban m ti aksè a m ka ale. So, pandan w ap pale de bagay maji an, sa w sot di la, sa vle di mwen ou wè ou konn di Eva fè maji pou mwen, pa vre? Sa vle di Eva kòmsi li renmen m, li vle kenbe m. Ah, pa gen koze, Eva se yon avadra ye. Se yon pwofitè, se yon moun k ap chèche moun ki gen mwayen pou l mare. Pa vin mete koze lanmou ak koze lajan. Paske Eva se yon fanm k ap chèche lajan. M ap di w si yon fanm ta va fè maji pou pa egzanp mwen menm, menm si se pa mwen menm, men se yon fanm ki renmen w, ki damou, ki pa ta renmen pèdi w, ou konprann, men se pa koze Eva. Kòman, m pa konprann. An palan de Eva. Kòman pou fè yon fanm pou yon fanm renmen yon nèg, e maji pou l fè, kòmsi depi l fè maji.